Mesye, gon patnè m mesye, m pa janm wè misye non, misye lage baz. Kote Oloso lage kò l mesye? Hey! Kounya m santi m tris wi, paske misye lage baz m pa janm wè l. Nòmalman, m pral bay misye yon bri pou m konnen sa k genyen nan baz, paske misye pa ka lage baz konsa. Tcheke misye lakay li oubyen m fè l vin lakay mwen. Banm tcheke misye pito. Banm fè l ti pito. San peche m ta kwaze avè l. M ap jwenn li nan wout la kanmenm. Oh! Gade Oloso! Sa k ap fèt menm? Ah, ou save baz monchè. Bon, bon men. Ah, nou se ka mache men. Ah, monchè. Pa ka lage baz konsa. Ou trayi baz. Bon, m pa mò, sa k ap fèt menm? Non, pa trayi baz non. Nèg konn nouvo bagay la fè nou pa wè men. E vre? Sa l ye la? An, ou pa konn, Ba la pa fò. Ou pa bon non men. Ou gon nouvo gengen men epi ou pa janm prezante m ou pa moutre m ni. Ah. Non, ou konnen men. Nenpòt ou gen tan men. Paske ou konnen nan moman lè w fèk bon men nan. Fò w gen tan pou li. M konprann. Fò w pale avè l bagay sa yo. E konsa. Bon. Kòm on di, m pa montre w li, man, bon, ok, m ap fè sa pou ou. W ap montre m li? Oh, bon, bèl ti bagay. Bèl. Paske m konnen se yon matyo ye, si m pa montre w li, ou kontre avè l, m pèdi fanm. E wi, m p ap fè sa, patnè m. Oh, fò m montre w. Patnè m ye. Oh, e foto sa, Oloso? Ay foto madanm ou montre m la, e? Kon madanm ou? Non, monchè, ou serye? Wi, men, menaj mwen ye. Non, monchè. Pa fè, ban m di w. Ki kote ou jwenn foto sa ou montre m la? Kote m jwenn? Bon, nan telefòn mwen, kote m jwenn li? E li k menaj ou a? Madanm mwen, wi. E konsa w ap di w e patnè m ou ye a? Sa vle di madanm mwen ou gen kòm menaj ou kounye a ou di se patnè m ou ye? Sa sa vle di la? Kon madanm mwen, kon madanm mwen menm. Bon, Oloso, an ou te toujou gen nimewo madanm mwen la m pa t janm konnen? Men baz, ou pa konn madanm mwen menm. Men, on lè pou m te moutre w li, men kounye a la ou prezante m madanm mwen kòm menaj ou. E sa k rele patnè a? Bon, baz, se pa fòt mwen. Non, monchè, wè depi jodi a patnè, mwen menm avè w nou tou pa zanmi. Wè devan madanm mwen, big man. Wè, menm papa m, m pa bay dwa sou madanm mwen. An, ou se patnè m tout jounen nou lakay ansanm, n ap fè tout bagay, bwè gwòg, kounye a la, ou prezante m menaj ou, se madanm ou prezante. Anplis, anplis. Yo, patnè, wè depi jodi a, pa repete afè anplis la menm. Anplis kat. Yo, m ba l o kare menn. M ba l o kare. An, se sa k fè m pa janm wè w la. Fò m pa gade a mesye non, anplis kat. Se madanm mwen ou bay tout tan sa yo? Sa k fè w trayi baz la? Anplis kat, m pa t konnen ou pa t bezwen madanm ou. Ou pa t konnen? Konsa nèg patnè a patnè. Foto madanm mwen, epi ou di se mennaj ou. Bon baz, gen bagay telefòn nan si m montre w yo, w ap ou ka menm mouri menm. Kisa? An, ou gen plis bagay toujou la? Baz, ou pa montre m madanm ou baz. Ay mennaj ou. Kisa ou pral montre m la pou ta fè m sezi la? Bon, sa k pi enpòtan ou gentan di m li. Anplis, se zanmi nou ye, on fanm pa ka gate amitye a. Mwen m ta renmen sa ou pral montre m nan, m ta renmen wè l. Ban m montre w baz. Oh! Non monchè Oloso, wè depi la, wè si e pa patnè m ou ye m fout kraze telefòn nan. Kounye a la madanm mwen voye foto touteni ba ou la epi tout jounen m nan do l. Li pa madanm ou baz, kòman l fè madanm ou? Ou pa montre m, ou pa montre m madanm nan. Ou pa Gade kout mesye! Ou pa montre m li. Sa vle di madanm mwen voye foto sexy ba ou, foto touteni. Alò ou se patnè m? Monchè wè depi jodi a mwen m tou kraze zanmi avè w. Non monchè, non monchè zantray. M kraze zanmi avè w. Mwen patnè wè m nan wout pa rele m. Si w rele m monchè m ap gen pwoblèm avè w. Anplis se ansanm nou bwè ti gwòg nou menm. Pa rele m patnè. Kèt mèsi. Bon, tout pwoblèm nan se Anbiskad ki fè l. Si te prezante mennaj li, tout bagay sa pa t ap rive la pase nèg la zanmi m, nou bwè gwòg nou ansanm, nou fè lari ansanm. Men kounya, jan m ta rive kraze.